Rankontre prezidan, les conseillers, nou tout koupab jodi a, ki koz jodi a prezidan vin twouve kote li ye a, asasine. Se nou, se yon ekip trèt ki te akonpaye prezidan, y compris les ministres, les conseillers, les secrétaires d'État. Yo anpeche moun serye rive kote prezidan ye. Jodi a la, yo fè sosis, yo menm mare menm chyen ki siveye lakou prezidan pou asasine prezidan, pou akize moun de byen. Jodi a la, la preuve en est bien grande. Kominote a wè, popilasyon wè, kote trèt yo te ye. Kote trèt yo te ye. Jodi a la, yo pa wè youn. Lè prezidan an tounen, yo tout te mawon. Bann trèt. Bann trèt. Nou tout te mawon. Jodi a la nou prezidan anba tè, li sèl. Kòb a prezidan nan men nou. Timoun nan mizè. Zanman nan mizè. E pa sèl mwen ki vis delege non. Nou 42, 10 delege depatmantal. Bann trèt, bann trèt. Oh, on pakèt nèg, on pakèt nèg te fin lage koko. Pou nou, nou pa site non nèg, nou pa fè pèsonalite nèg. Non, nou konnen moun yo. A prezidan, pou pi gwo mirak pou nou, fòk prezidan ta retounen viv pou wè de ki ekip moun li te antoure. Se de ekip trèt. Menm delege a tiye Jovenel. De ekip trèt. Jodi a la fòk nou wè. Fòk kominote a pran nòt ke prezidan te mal antoure. Jodi a la, yo menm kòm konseye pou nèg Pòtoprens, yo te akize prezidan Martelly. Se jodi a pou nou wè se yo te trèt sa te tiye prezidan an pou te akize moun serye. Gaby, son sèl konseye, son sèl konseye la, wi. De ki konseye w ap pale? M vle pale de tout nèg yo ki pa la. Si yo te toujou ap konseye prezidan pou pa chita avèk moun peyi yo. Moun ki zanmi prezidan, moun ki konn wè vle wè prezidan yo. Gaby, èske daprè ou menm gen plizyè delege k pa la ke yo menm yo ka konplis nan lanmò yo? Lwen de la. Lwen de la. Men, moun ki ba w lebwa pou w mache, se li ki vle w viv. Ok? Men, tout moun ki fè prèv ki pa prezan la, yo fè pati moun ki konplis nan lanmò prezidan, tout moun ki t ap jwi viv de prezidan, yo fè pati de asasina. Sèl moun sa yo ki te ladan l. E n ap bay bay non yo wi. N ap bay bay non yo. Nou poko bay non. Fon ti tann, nou cho twòp. Men n ap bay bay non yo. M ap bay pase yon gwo bò tèt anm, epi m kòmanse pale non yo. Mwen yo deja pa byen ak m deja, yo mèt tout tiye m. Kapab mete ògèy yo de kote, mete ipokrizi de kote, pou nou kapab sove peyi nou. Mèsi bokou. Ariel pa bezwen nan peyi a. Fò Ariel ale. Se Ariel menm ki tiye Jovenel. Se Ariel ki tiye Jovenel. Ou konprann tout nèg sa ki nan pouvwa la, se menm nèg sa yo ki tiye Jovenel. Nou di non nou pa pran sa nan men nèg yo, paske yo pa ka tiye prezidan nan eta sa la kounya la. Nèg yo fin tiye prezidan, gade nan ki eta peyi a ye la. Tout bagay chè, malere pa ka manje, timoun pa ka al lekòl. Gade sa k ap pase jounen jodi a. Nou di non, nou mande pou lajistis pou fè sa l gen pou l fè pou l arete nèg sa yo ki tiye Jovenel la. Nou menm nou pa pran sa nan men nèg yo. Fò nèg yo pran kòd, fò nèg yo al nan prizon pou lanmò prezidan Jovenel la. Nou di la anmwe sekou, nou rele anmwe, jistis pou prezidan, jistis pou prezidan. Nou pa pran sa nan men nèg yo. Fò Ariel pran prizon. Fò Ariel al nan prizon, paske Ariel konnen Jovenel ap mouri. Nou di mèsi. Sa, pèp la mouri nan grangou, nou nan fè nwa, nou anba kidnapin, sa, li pa reponn a lè non. Pou rezon sa, nou pran beton an, ansanm avèk tout grenn sitwayen anblematik sa yo nou wè la, tout sitwayen ki nan sitiyasyon difisil, ki vle bagay yo chanje, ki vle bagay yo pran lòt etap, yon lòt tandans, direksyon e detèminasyon politik, pou rezon sa nou nan lari a. A bon entendè, salut avèk tout nèg yo ki fè konplis, ki tiye prezidan an. Bat chyen an, tann mèt li, bat chyen an, tann mèt li, e si yo pa gen retounen, si yo pa retounen yo bèkay, n ap vin sou yo la, ok. Dat 7 jiyè, Nou menm ki patizan e senpatizan prezidan Jovenel Moïse pou lavi, nou te mete nou ansanm. Nou pa pran anyen nan men pèsonn lòt moun, ni gouvèneman, ni sektè prive, elatriye. Se nou menm antre nou ki mete pou nou fè aktivite sa a jodi an. Donk, nou reyini nou tout, nou regwoupe anndan yon platfòm ki rele Vizyon Jomo. Anndan Vizyon Jomo a, gen plizyè òganizasyon. Donk, nou te kwaze avèk ekip Zanmi Mama ki la avèk nou jodi a. Nou gen Rezon ki se òganizasyon sosyal ki anndan l. Nou gen Nou Pap Trayi ki anndan l. E n ap rete la. E tout lòt òganizasyon kote ke mwen pa sonje non yo ki rete. Donk, jodi a, nou vin di gen de kalite jistis n ap mande. Premye jistis la se jistis legal la. Kote ke kenn moun pa gen dwa tiye, vwa tiye prezidan Jovenel Moïse lakay li. Se pou sa n ap mande jistis jodi a. Jistis pou Jovenel Moïse. Jistis pou prezidan nou an. Jistis pou fanmiy prezidan an. Jistis pou pèp ayisyen an. E jistis pou moun Okap an patikilye. Donk jodi a, nou te pase nan pakè a pou nou te bay yon mesaj. Donk nou kwè ke mesaj la rive. Pou nou di jij enstriksyon ki rele Voltaire a, se rara l ap fè. Se rara l ap fè. Se foulay l ap fè. Kòd denstriksyon kriminèl la, kòd de pwosedi penal la, trase pwosedi kijan enstriksyon fèt. Jij la gen 2 mwa pou fè enstriksyon an, e li gen yon mwa pou l rann òdonans li. Delè nan dwa se yon bagay ki fran, moun pa ka jwe ak delè. E kòd penal la, li, la loi pénale est d'application stricte. Moun pa ka retire, moun pa ka mete. Nou pa konn kote jij sa a soti, l ap rele yon bann zanmi li vin griyen dan anndan kabinè denstriksyon. On kote nou konnen jij enstriksyon se le juge le plus puissant au monde. Ke lè moun pral devan jij, sa kè kase w ale paske w pa konn si w ap tounen. Men nou wè moun sa yo k ap defile devan jij la, se k ap fè rara, k ap danse rara devan jij la, sa tout dan yo y ap soti. Nou di jij la resezi l, paske ke avoka yo, lè y bay yon òdonans, si jij la ta rive bay òdonans, òdonans sa avoka yo pral kase l, paske jij la pa t gen dwa ap fè sa w wè l ap fè la. E se sa ki fè ke.